bonjou, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gade ti bout videyo sa, mwen twouve ki ase enteresan pou w fin gade l. E nan objektif pou nou pwoteje tèt nou avèk kowonaviris la k ap fè ravaj patou dan lemond, m pote kèk ti konsèy mwen panse ki vrèman enpòtan, trè enteresan pou nou. An nou, mezanmi, premyèman, depi nou sòti nan lari, pa bliye antre, swa al manje, pran nenpòt bagay san ke ou pa lave men w. Lè w fin lave men w, ou si w gen ti jèl, alkòl, pase nan men w. Sa se premyè prekosyon an, mezanmi. Si pa egzanp ou gen timoun lekòl, la m ap pale avèk ministè edikasyon nasyonal. Mezanmi, nou gen, si tout fwa nou fè lekòl fonksyone pou moman sa, m panse ke se youn nan pòt pou nou kab pwopaje maladi a nan peyi a. Ebyen pou nou solisyone pwoblèm sa, kisa nou dwe fè? Premyèman, mezanmi, n ap kreye yon platafolma, platafolma pou tout elèv yo gen aksè pou yo antre sou li pa yon website, pou fè tout pou lage pwogram edikatif la sou li, pou timoun yo fè l lakay yo. M panse ke konsa se youn nan mwayen k ap ede nou pwoteje tèt nou pou maladi a pa pwopaje nan peyi a. M ap pale de peyi Dayiti. Mezanmi, kijan kowonaviris la, kijan l fè aparisyon l? Kowonaviris la, li fè aparisyon l, premyè sentom moun nan ap santi, l ap santi ke li vrèman fatige, li pa ka kenbe kò l. Dezyèm sentom nan, moun nan ap santi gòj li ap fè l mal. Lè gòj li ap fè l mal, moun nan ap plede touse. Ebyen, ki premyè bagay nou ka fè? Mezanmi, pou nou evite kowonaviris la touye nou, se, m panse ke nou gen dlo, dlo tyèd avèk sèl, mete l, gagare l nan gòj ou, gagare l. Fè sa diran tout yon jounen. Depi w ta santi yon moun ap touse, si w ta santi ke w ap touse anpil, fè dlo sèl, gagare l anpil nan bouch ou, epi fè sa pou tout jounen an. Paske lè sentòm nan atake w, li gen 4 jou pou l fè nan gòj, pou l fè. 4 jou pou l fè, l ap fè, premye 4 jou a se nan gòj ou l ap rete, kòmsi l ap manje gòj la. Men, depi l gentan nan gòj ou, viris la gentan nan gòj ou, sa vle di depi l fini avèk gòj la, l ap atake dirèkteman poumon w. Ebyen, pandan l nan gòj la, premye bagay ou ka tou detwi viris la. Pou w detwi l, pou w pran sitwon an, ou pije l nan bouch ou, depi w pije sitwon an nan bouch ou, m panse ke l ap detwi anpil viris ki kache o nivo gòj la. Paske objektif viris la se pou l atake gòj ou, apre sa pou l pran poumon w. M panse ke sa, depi l atake poumon w, aktyèlman ou nan faz pou w mouri. Pou evite sa, evite kontak a moun. Lè w ap pale avèk yon moun, pa pale fas a fas avèk moun nan. Paske depi moun nan ap pale avè w, sa ke nou rele ti boulèt la. Pandan n ap pale, ti boulèt la ap vole. Depi ti boulèt la vole, li tonbe swa nan pati nan figi w, m panse ke w ap afekte. Ebyen, pou n evite sa, evite pale avèk moun fas a fas, pran de mezi de prekosyon, bay lanmen an, evite l pou moman sa yo. Pa okipe yon moun k ap di ke li salye w, oswa ke ou ba moun nan lanmen, ou pa pran l, pa okipe pawòl sa yo. Aktyèlman la, se tout mèt kò ki pou veye kò. Se nou tout ki pou pran swen tèt nou. Pa gen moun k ap pran swen tèt ou pou ou, se ou menm ki pou pran swen tèt ou. Ebyen, pou nou solisyone pwoblèm sa, mezanmi, li trè senp. Pran prekosyon, nou menm k ap mache, pa kite zong, nou menm mesye osnon medam yo ki nan la aktyèlman la, mezanmi, fè zong nou, pa kite zong, paske zong nan li se yon pòtè de viris, nenpòt kote ou ale ou manyen yon nenpòt bagay la, viris la gen chans pou l antre anba zong ou, depi l antre, ou ka bliye, ou met men w nan bouch ou, osnon ou met men w nan zye w, ou met men w nenpòt pati nan figi w, donk m panse ke w ap afekte. Pa pale fas a fas avèk moun, pa ba, evite ba moun lanmen, evite tout kontak moun a moun. M panse ke se sèl mwayen pou pwoteje tèt ou. Paske maladi a li vrèman, li trè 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 fò e vrèman ap pwopaje partou dans le monde. M panse ke si toutfwa nou fè nouvèl, m panse ke omwen nou ka pran ti gade sa k ap pase an Itali. Sa vle di ke mezanmi, m pa ta renmen kòmsi pou nou menm, kòmsi ki gen opòtinite a ki poko afekte, pou nou lage kò nou vay ke vay. Se nou menm ki pou pwoteje tèt nou. Mezanmi, pwoteje tèt ou, pa lage kò. Paske depi w lage kò w, depi viris la jwenn espas l ap antre, depi l antre, l ap fini ansanm avè w. Pa bliye sa. Sitwon, se li menm ki nimewo 1. Tout sa w ap fè nèt, si w kab itilize sitwon, l t ap vrèman enpòtan pou ou. Pa neglije sitwon, mezanmi. Sitwon an, li se remèd nimewo 1 pou kowonaviris la. Itilize l, itilize l. Nan tout sa n ap fè, itilize sitwon an. Ok, itilize sitwon, m panse se youn nan mwayen k ap ede w anpil. Lage sitwon nan bouch, nan gòj ou, gagari l. Fè ti ji sitwon 24 sou 24. pa gen okenn bagay ki pi pwisan pou moman sa la ke sitwon an. A bon antandè sali. Se te yon plezi pou mwen pou m te pote ti konsèy sa pou nou. Si toutfwa nou ta nou renmen li, pataje l bay yon lòt moun epi tou gade anba kote make subscribe la, abòne avèk chanèl la, osinon subscribe, osinon suscribir, osinon abòne, m pa konn nan ki lang telefòn ou aktive. Abòne avèk chanèl la, m panse ke se youn nan fason pou kab toujou jwenn ti pawòl konsa nan men m. E m panse ke gen lòt bagay ki vrèman enpòtan ki pral vin sou chanèl la. M poko ap di nou, men m panse ke trè byento nou pral konn sa l ye. Nou ka remake ke nou pran yon ti poz nan videyo yo, paske nou gen kèk bagay n ap prepare ki trè trè enpòtan, e m panse ke ou menm tou w ap satisfè de sa k pral vini an. So, pou ankouraje nou, abòne avèk chanèl la epi tou chita rete tann sa k pral vini an. So, si toutfwa w renmen videyo sa, pataje l. Pa kenbe l pou ou. Mèsi anpil.